Pleyòf lavi a, moun k ap chanpyon yo, se pa moun ki vle ale pi rapid la, moun ki panse li pi fò a oswa pi entelijan an. Men se moun ki di li kapab la, ki gen kouraj pou l kontinye a, ki pèsiste a, ki fokis la, ki motive a, moun ki konnen li se lidè a. Yon lidè pa bezwen falowè ki pou swiv li. Ou kreye pou yon lidè. Ou fèt pou yon lidè. Paske chak moun gen yon bagay ke yo ka fè. Ou genyen ekipman yo nan ou. Si w pa devlope yo, w ap menm jan ak yon wa ki gen mantalite esklav. Yon lyon ki gen mantalite mouton. Yon èg ki genyen mantalite poul. Devlope sa ki nan ou a. Chak maten, kòmanse jou w yo ak motivasyon. Aprann yon bagay chak jou. Fè lekti, tande bagay k ap devlope sa ki nan ou a. Planifye chak bagay ke ou pral fè. Lè sa, w ap rive jwenn rezilta. Wè tèt ou, vizyalize lavi w pou wè ke ou se yon moun ki fè siksè. E lè sa, w ap kapab fè tout bagay lakay ou pou avanse. Retire dout, retire ògèy, retire jalouzi lakay ou. Kanpe lwen tout bagay ki p ap ede ou pwodui, tout bagay ki ap rale w desann, tout bagay ki negatif. Fokis sou sa ke ou bezwen an, fokis sou bagay enpòtan yo. E sispann mete men w nan yon pakèt bagay. Men fokis sou bagay ki pi enpòtan, bagay k ap ede w avanse. Prè pou travay di nan tèt ou. Prè pou fè sakrifis k ap bon pou ou, k ap ede w avanse yo. Chak maten, toujou kòmanse ak bagay ki pi di yo. Lè w fè bagay ki pi di yo, lè sa a, lè w ap repoze, w ap ka fè bagay ki pi fasil yo. Evite manje bagay ki pa bon pou sante w. Paske, yon kò ki pa genyen sante, l ap difisil pou ou avanse. Evite pase tan nan tele, sou rezo sosyal yo, nan bagay ki p ap devlope w yo, men chèche bagay ki pou nouri lespri a, ki pou nouri anndan w pou avanse. Pa kwè nan aza, pa kwè nan chans, pa kwè nan pike kole, men kwè nan travay ou, kwè nan entèlijans ou, kwè nan rèv ou, kwè nan vizyon w, kwè ke ou ka avanse. Ap toujou gen pwoblèm, ap toujou gen twou, ap toujou gen baryè. E se chak lè ou pase yon baryè, se chak lè ou pase nan yon twou, se chak fwa ou travèse yon lanmè, w ap grandi e w ap genyen opòtinite yo pou reyalize rèv ou yo. Bay videyo sa yon like, follow Désir Innocent sou Facebook, abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent.